Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye avèk nou, se garaj pa nou ki rantre lakay nou. A wi, jan n ap gade a, n ap wè ke tan sonb, e depi w wè tan sonb, li pa vle di lòt bagay, se sezon an. E ki sezon l ye? Se sezon fredi a. Jan n ap gade m la, n ap wè ke depi kounye a mwen gentan gen yon premye mayo anba, menm men m vin blanch tou, men ke mwen mete plizyè krèm, li fè, li gentan fè sa. N ap wè ke mwen genyen mayo sa a, chanday sa a anba mwen, plis mwen genyen gwo djakèt sa a, plis yon bagay sou tèt mwen. Enben, se sezon fredi a. E m ap di anpil nan nou k abite nan zòn twopikal yo, swa Florida, oubyen ann Ayiti, oubyen kèlke pa dòt, e nou vrèman, vrèman, vrèman lucky, e ou pa konnen kijan nou menm pa bò isi a, nou vrèman jalou pou nou ta nan ka w, paske fredi a yon ti jan rèd, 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 rèd. Tandi patnè m nou, tout moun konnen l deja, rèd, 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 mèt la, rèd, rèd, rèd. Ebyen, sa nou genyen jodi a, nou gen yon videyo espesyal, kòm dabitid nou konnen ke tout videyo toujou espesyal. E dènyèman nou te fè pa de videyo kote ke mwen te achte yon Hyundai Santa Fe e 2013 de koulè nwa ki te frape, ki te frape ni nan pòt devan, ni nan pòt dèyè, bò pasaje an, avèk fender yo ki bezwen chanje tou. Eben, sa ki rive, mwen fè plizyè rechèch online kote ke m te bezwen achte materyèl sa yo, part sa yo. Mwen pa t ka jwenn yo, bon, mwen jwenn yo achte, jis ke yo vrèman expensive. Nan ki pwen ke chak pòt koute 600 dola, e mwen pa wè ke l ap fè sans pou m depanse tout lajan sa. E nou konnen ke nan moman la, tout moun ap chèche fè ti kòb yo d'une façon ou d'une autre. E jodi a, m vle ba nou sekrè a. Se konsa ke mwen achte ti machin mwen yo, e mwen genyen, ke mwen fè ti reparasyon, epi mwen revann yo, fè ekstra. E nan ka Santa Fe a, se yon machin ki vrèman dezirab, se yon machin ke anpil Latino renmen, e panyòl yo renmen machin sa anpil. E ce qui signifie ke pou vann li, l ap ka vann li pou bon ti kòb. Alò, jan li ye a, m te eseye fè yon tès dènyèman, mwen te eseye mete l pou vann. Mwen, e lè mwen mete l pou vann, mwen wè ke mwen gen plizyè moun ki fè m òf jiska prèske 2 fwa ke m peye pou li. Eben, mwen di ke si mwen repare li, m ap peye, m ap jwenn plis kòb toujou. E, eben, sa ki vin rive la, jodi a, toujou genyen, pou yon rezon pou yon lòt, lè w vini nan yon sitiyasyon konsa, yon bagay toujou rive. Kisa ki rive? Se pandan ke m ap tcheke, mwen jwenn yon lòt Santa Fe, menm jan, ki diferan koulè, ki pa grav, men pòt yo entak. Epi, lè mwen fè kontak avèk moun nan, konbyen kòb moun nan te mande, li mande m 500 dola. Epi mwen jis di moun nan, èske w vle 900 dola pou li? Moun nan di wi! Men, 900 dola pou yon Santa Fe 2013, genyen yon bòt ladan l. Bòt la se kisa? Men, se kisa? Pou nou di an kreyòl, li frape. Li, non sèlman li frape, li pa gen motè ladan l, li pa gen transmisyon ladan l, li pa gen anyen ladan l, se sèlman eskelèt la ke m genyen. Men ki pa yon pwoblèm, paske mwen pa bezwen lòt bagay ladan ke pòt yo. M ap fè yon ti vire pou nou ka wè. Dèyè m nan, mwen genyen tow truck mwen an ansanm avèk mwen. Nou konnen l deja. E men machin nan ape gade nou. Nan ka machin sa, li genyen tout pòt li yo entak, ki siyifi ke ni chofè yo, ni pasaje sou bò chofè a, li entak. Lòt bò a entak tou. Sa siyifi ke m ap jis bezwen pran 2 pòt ke m bezwen yo, epi lòt 2 pòt yo, m ap demonte yo tou. M ap mete yo pou vann, ki siyifi ke a 500, 600 dola chak, m ap ka fè kòb ke mwen depanse pou machin nan, epi pòt yo sanse vini m gratis ti cheri. Non sèlman sa tou, m ap pran pòt ki nan truck lan tou, ki siyifi ke yon lòt 700 dola ankò, siyifi ke m ap fè kòb sou li. E non sèlman sa tou, m ap ka pran kawotchou yo, mwen retire yo, mwen vann yo apa, answit, rès kò machin nan, m ap jis pran yo, mwen bay junkyard li, junkyard ap ban mwen 200 dola pou li. E se tout sa yo se kòb. Jodi a, mwen deside ba nou sekrè kijan m fè ti kòb mwen. E bon, si nou vle fè l, nou fè l. Men kòm mwen menm, mwen se yon moun, mwen gen ide nan mekanik, m pa bezwen ale nan chandmas ki nan New York la, kòm nou te fè videyo sa deja. Mwen ka fè sa pou kont mwen. E pou penti an, bon, m a kite moun k ap achte l la deal avèk sa. Men omwen machin nan prezantab konsa. Ebyen, jan n ap gade an la, m pral fè nou fè yon tour de machin nan pou n ka wè ak kisa machin nan sanble, ki potansyèl ke machin nan genyen, e ki potansyèl pou m fè kòb ansanm avèk li, jan li ye a, jan n ap gade l la la. Ebyen, ankò yon fwa, kòm nou konnen l deja, nou genyen tow truck mwen ansanm avèk mwen. N ap kite li, n ap fè yon ti gade l tou piti. Hey, ti madmwazèl, kijan w ye? Jodi a, mwen genyen ti tow truck, ti trailer sa ansanm avèk mwen. M pa t bezwen full trailer paske l t ap vrèman difisil pou m te mete machin nan sou li, paske machin nan pa gen motè sou li, li pa gen anyen ladan. Sa siyifi ke pou m te monte l sou sa, li ta pral prezante yon pwoblèm. Jan n ap gade la, nou gade tout anndan nannan machin nan. Eskize pou ekspresyon an, se yon mo kreyòl kanmenm. Nou pa gen motè, nou pa gen transmisyon, nou pa gen anyen ladan. Aparaman nou genyen diferansyèl dèyè a ladan, avèk mòflè a, ke ki p ap nesesè, ke nou bezwen. E nou ka jis djòk li, se pa grav. E jan n ap gade an, n ap gade ke kawotchou sa pa bon. E men jant yo ok. Jant sa yo avèk kawotchou yo ka vann pou yon 300 dola. E jan mwen di nou an, pòt sa yo, yo rete entak nan machin nan. E nou genyen pòt sa tou ki se pòt trunk lan ki rete entak. Siyifi ke n ap ka pran limyè yo, n ap ka pran ni limyè yo, ni pòt trunk lan. Answit, n ap bezwen pou nou pran pòt sa yo ke n ap bezwen pou machin Santa Fe nwè la. E se sa nou pral eseye fè la. Nou pa konnen si fredi an ap kite nou fè li. Men kanmenm, pou kòb ke nou achte l lan, ki se 900 dola, n ap fè kòb nou an bak. Siyifi ke, menm lè kòb la pa t nan bidjè mwen, men m ap fè li bak. Alò, se yon bon envestisman ke l ye kanmenm. Eben, nou pral mete nou o travay e m ap mete nou. M pa konnen si ke m ap ka filme an menm tan pandan ke m ap fè travay sa a, e paske m bezwen fè sa byen vit anvan ke solèy la kouche, paske sètansi li kouche de trè to. Moman la, m ap demonte pòt la, an nou fè yon ti kout gade, paske m p ap kite kamera a limen pou twò lontan, paske l vrèman frèt nan moman la, m ap glase! Ann ale! N ape gade evolisyon bagay yo, m gentan retire youn nan pòt yo toujou, m rete 3 pou mwen retire. Alò, tanzantan, m ap fè w parèt, men m p ap ka montre nou tout pwosesis lan, paske se an kouran ke m ap fè l anvan solèy la kouche, paske fòk mwen remèt trelè a, e fò m fè yon fason pou mwen pran machin nan, mete l kèlkepa e ki safe. Sa k ap fèt la kounya? Kounya m ap ret tann tow truck la vini. Y ap vin pran machin blan. M te oblije kouvri l pou m pa parèt twò suspicious e twò sispè. Eben, n ap tann tow truck la la. Eben, jan n ap gade a la, zanmi m yo, machin nan prale la. E se byen domaj paske Ayiti, nan peyi nou, yo t ap ka ranje machin nan byen ranje. Men se pa le ka pou bò isi a. Eben, babay. Mèsi dèske w te sèvi mwen. Eben, jan nou wè l la, e m ap ba nou tout ti detay ki genyen nan garaj pa nou. Jan n ap gade an, machin nan ale la, epi nou genyen misye, pa bò kote m nan ke n te bezwen pòt yo pou li, nou itilize pòt yo. Jodi a, mwen sanble yon eskimo. Rezon pou lakèl se paske non sèlman li fè frèt, men nou gen yon van anraje nan kò nou jodi a. E se kisa l ye? Nou nan mitan winter, ou konnen, e summer a al fè wout li. Kounye a nou nan winter, jodi a li fè 39 degre. 39 degre se pa mens afè, siyifi ke men nou ap glase, tout kò nou ap glase. Men sa pa ka anpeche ke nou fè videyo pou fanatik nou yo, paske gen anpil moun ki konte sou nou, k ap gade sa k ap fèt la. Ebyen, nou nan pwen avèk sa nou gen dèyè nou la, nou gen Hyundai la, nou gen pwojè Hyundai ke n ap travay sou li. Mwen te fin deside ke m pa t ap fè anyen ekstra sou li, men Dieu merci, gon yon tools ki rele Facebook Marketplace, chak fwa w tcheke sou li, ou toujou jwenn yon bagay ki enteresan, ke w ka achte, ki pa koute twòp kòb, ke w ka fè ou menm, ann di pa egzanp, nan ka pa m nan, pifò travay yo mwen k fè yo pou kont mwen. Alò, nan ki pwen ke nou ye, nou gentan achte yon fender. Malerezman, m pa t fè videyo pati fender a, lè m t ap mete l lan. Men, omwen fender pa fasil, pa difisil pou mete. Men nan ki pwen nou ye kounye a, nou nan pwen pou nou me chanje kapo a. Kapo a, jan l ye a, si se Ayiti, yo t ap ranje l. Li gen yon ti frap, m pa konn si nou ka wè frap la byen, twò byen. Li gen yon ti frap la akote a, men olye ke m al bay ranje l, mwen te jwenn yon lòt kapo pou 100 grenn dola jis Connecticut pou byen di w. Mwen kondi 2 zèdtan edmi pou m al chèche l, li pran 4 èdtan pou m tounen paske tèlman te gen blokis. Men 100 dola sa li te vo lapèn paske se yon kapo ki nan 300 dola yo konsa. Se yon kapo ki tou nèf, ki poko janm ouvri. Alò, se sa nou pral fè jodi a la, nou pral mete kapo a. E jan n ap gade a la, nou wè ke machin nan kòmanse ap pran fòm kò li. Menm lè ke li gen koulè ki pa matche, sèl sa ke n ap rete kounye a pou nou genyen, n ap bezwen limyè an ansanm avèk kawotchou a. Jan nou wè kawotchou a, m panse se te aks lan, control arm nan ki te kase, men jan ke li ye an, mwen fè espre, mwen demonte kawotchou a, mwen enspekte li. Kisa mwen wè ki pwoblèm nan, se ke jan l te frape an, e se kawotchou a ki te yon ti jan soti sou deyò, l ap bezwen sèlman pou fè aliman ladan. Èske m pa yon boy ki lucky? Mwen trè lucky pou fè bagay sa. Ebyen, mwen pral montre nou yon pati de kijan travay la ap ye. Epi, mwen pa konnen si nou menm, petèt gen dwa gen yon ka konsa ki prezante. Epi lè sa, n ap ka fè travay la nou menm. Sa n ap gade dèyè m nan, se kapo machin nan ki tou nèf, jan m esplike nou an, ki poko janm louvri. Se premye louvri m pral fè. Alò, nou va kòmanse demonte sa, epi m ap montre nou tout pwosesis la, kijan sa fèt ak kijan sa pa fèt. Eben, an nou kòmanse frape. E, vérité a vrèman rèd, van an kòmanse remonte ankò. Nan men, ann gentan kouri degaje pou nou fè sa n ap fè a, pou nou fini, pou n al fè wout nou. Anvan ke nou kòmanse, premye bagay ke nou gen pou nou fè, nou genyen pou nou ouvri, dekachte katon sa a. N ap wè ke li make For Santa Fe 2013 and up, and up, replacement hood. Siyifi ke se sa ke nou pral fè kounye a la. Nou pral ouvri li pou nou fè yon ti match, pou nou gade si ke se sa li ye anvan. Answit, n ap kòmanse demonte kapo machin sa. Enben, ann fè sa la kounye a la. N ap sèlman bezwen 2 tool sèlman, e n ap bezwen yon tounavis plat pou nou ka ouvri pati sa ki kenbe, paske se li menm ki kenbe, ki fè presyon sou kapo a ki pou kenbe li. Answit, n ap bezwen yon kle 12 oubyen 13 pou n ka devise li. Sèlman pran 4 vis oubyen 4 boulon pou byen di w, epi n ap fè li. La sèl choz, li pral vrèman difisil ke m ka balanse sa sou tèt mwen. N ap wè kijan pwosesis la ye. Lè se sèlman ou menm ki genyen, ou pa gen lechwa, ou oblije fè l. Tout sa se pou fanatik mwen yo. Nou se garaj pa nou. Sa n ap bezwen, n ap gade la, jan nou wè a. Li gen yon ti opening. Sa w ap bezwen fè, w ap bezwen leve sa a. Li vrèman difisil pou mwen fè li avèk yon men. Siyifi ke li lib. E n ap bezwen fè menm bagay la pou bò a. N ap eskize m pou van an. Jan nou gade a la. A yon sèl men ke m ap fè sa. Malerezman, mwen pou kont mwen, m pa gen moun ansanm avèk mwen. Alò, kòm sipò, kisa m oblije fè? M oblije itilize yon pò a men pou ka fè sipò pou mwen. An nou gade. Lejè pase l pa genyen. Kisa ke n ap gen pou nou fè kounye a? N ap wè ke pati nan sa, li pa genyen kwòk yo, li pa genyen yon seri de bagay ke li pa genyen, li sèlman vin avèk sa. Nan sa, n ap wè ke nou genyen, sa se kwòk lan, sa se manch ki pou detache nan kwòk lan ki nan machin nan pou pèmèt ou ke ou ouvri li. Li gen yon pakèt bagay ke li pa genyen, nou pral jis transfere yo nan sa. N ap wè pa egzanp, nou genyen ti kawotchou sa, nou genyen ti mesye dam sa yo la, n ap jis pran yo, n ap retire yo ki trè fasil pou nou transfere pou nou mete nan lòt kapo a. Eben, nou rive nan pati ki pi difisil la, ki se mete kapo a nan machin nan. Swete m bòn chans, n ap gade sa nou ka fè. E vwala, nou genyen yon lòt kapo nèf. Eben, medam e mesye, jan ke nou ap gade la, nou genyen yon lòt kapo nèf nan machin nan. Li sèlman ap bezwen kèlke ti ajisteman, men sa ki pi enpòtan, nou soti de vye kapo ki te kraze a, a yon kapo tou nèf. Sa se vye kapo a. E jan nou ap gade a la, nou wè machin nan kòmanse pran eskanp figi li, jan moun yo konn di a. Nan ri Channmas, nou mennen malad la pou yo geri l. Ebyen, jodi a, kisa nou pral fè nan machin nan? Nou ap fè yo fè aliman pou nou. Epi, n ap fè douko machin nan. E se dènye step la. Answit, apre sa, n ap gen plan pou machin nan. E sa ap sipriz! Giant Beats, the beat maker. E kounye a kisa n ap fè? N ap fè bèbèl nan machin nan.